M ap di bonswa avèk tout fanatik mwen yo. E jounen jodi a, m ap di nou pakèt gwo mèsi, gwo mèsi tout fan mwen yo. E m ap voye yon bèl respè fyète pou zanmi m Ti Mari, aktris pa nou mezanmi, yon bèl respè pou li. E li pa janm dekouraje nan tout aktivite li toujou la. Ebyen, m ap di nou yon pakèt gwo mèsi. Paske tout zanmi m yo, tout fan mwen yo, m pa konn kòman pou m ta di nou mèsi ankò. Paske si m la jounen jodi a, fò m di se gras a nou ki fè m mwen la jounen jodi a. Malerezman, mwen wè anpil bagay k ap pase nan peyi Dayiti, pwoblèm peyi Dayiti, nou pa konn kot sa prale, paske peyi nou ensekirite, nou menm ankò n ap goumen antre nou menm, gen yon batay mwen t ap kontwole de Matisan avèk nèg tira Izo, Izo avèk nèg gwoup Ti Lapli. Mezanmi, nou pa konn kote bagay sa yo prale, se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi nou, paske jan nou wè peyi nou prale a, nou pa konnen sa k pase, ki pwoblèm ki pase nan peyi Dayiti konsa, se sèl lesyèl ki ka konnen, paske nasyon an ap goumen avèk nasyon parèy li, ap mete bal sou pitit Bondye yo, kote anpil moun Matisan pa ka dòmi lakay yo, kote nou wè ke se channmas moun yo ap bote, en, kote w konn wè ou pou pa ka viv anpè nan yon peyi, yon Ayiti ki sitèlman dous, yon Ayiti ki te sitèlman bon, paske tout nasyon te renmen peyi Dayiti, men kounya Mezanmi, nou wè peyi Dayiti vin tonbe nan tchouboum. Nou wè peyi Dayiti vin tèlman sal. Tout nasyon vin pa vle wè nou paske lakay nou pa gen valè. N ap aprann konnen ke te gen anpil Ayisyen ki te Chili, e yo te kite Chili pou yo te antre Mesik. E yo te rive nan fwontyè Mesik la, kote yo nou aprann konnen yo depòte anpil nan Ayisyen sa yo. Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, nou pa konn kilè n ap sispann mache. Nou pa konn kilè n ap sispann ret a moun, paske poukisa nou pa gen dirijan lakay nou, nou pa gen yon prezidan k ap panse avèk nou, E lè sa a, nou menm tou, pèp ayisyen, nou p ap janm sispann mache. Paske pouki? Jèn gason an leve, li p ap mennen pou blan, li p ap mennen pou nèg. Fòk se yon zam pou l pran pou l kenbe nan men l, lè sa a, pou l santi li pi alèz, se lè sa a li santi l ap travay. Poukisa prezidan an pa mete travay, chèf deta peyi nou yo pa mete travay? Se pou fanmi yo, senpleman, e pòch yo y ap pwomennen plen paske yo pa wè avèk ti malere yo ki nan lari. Epi n ap aprann konnen ansyen prezidan nou an, prezidan Jean Bertrand Aristide li menm ki pran maladi kowona a, mezanmi nou pa konnen kòman prezidan an ye, kòman l pa ye, men Nou mèt di, sou Aristide, ansyen prezidan nou an, gen de bagay k ap fèt nan peyi a, yo pa t konn fèt konsa. Mezanmi, nou p ap janm jwenn yon prezidan tankou Pè Titid, jounen jodi a, ki pran kowonaviris, nou pa konn ki bò l ye. Malerezman, yo te kouri al avè li lopital etan Kiba, nou pa konn kòman prezidan an ye, èske prezidan an refè? Si l pa refè, men nou aprann konnen Prezidan peyi nou an, ansyen prezidan, e li genyen maladi kowonaviris. Nou poko konnen ki rezilta k ap tonbe pou prezidan, paske prezidan li menm aktyèlman la li nan peyi Kiba ap pran swen. Se konsa, paske m gen, sa fè kèlke jou, m pa vin ba nou anyen, m pa vin ba nou kèk ti detay, men pa bliye tout fan mwen yo, fò m di nou yon gwo mèsi paske nou toujou al gade mwen, nou toujou sipòte mwen, se gras a nou menm ki fè m ka la jounen jodi a. Mezanmi sa m ap bezwen nou pou nou abòne avèk chanèl Black Pierre epi kite yon like. kite yon kòmantè, epi pataje, pataje, pataje. Kanmenm nou pap pèdi sa. M gen pou m vin sou nou kanmenm. M gen yon prim pou nou tout kanmenm. Paske lè louvriye ki travay merite son salè, paske mwen menm pou kont mwen m pa ta ka fè l, se nou menm ki mete m la jounen jodi a, fò m pa engra avèk nou tou. E lè m ap fè sa, m ap gentan siyale nou, paske m pa ka ba nou manti, paske m pa renmen bay manti a non mwen menm. Si m pa fè yon bagay, m pa ka di m ap fè l. Si m pa gen sa, m pa ka di m ap bay li. Ou konprann? Paske depi m gentan anonse, se ke sa ap vini kanmenm. Sa ap vini kanmenm. Pou entèvyou a, mwen te fè entèvyou a, vrèman, entèvyou a, li pa t mal pase. Kote ke vrèman animatè a te rele mwen, li t ap poze m anpil detay, anpil detay sou lavi mwen, kote m te kòmanse. E m te di animatè a, m pa gen pwoblèm, e mwen te kòmanse nan mizik mwen, e premyè patisipasyon mwen, se te nan yon konkou Nwèl mwen te patisipe. Se sa sa fè m pa travay videyo a pou m ta voye l sou YouTube, men m te just kite l, mwen pa voye l. Ya, sa rete pèsonèl an mwen menm, sa rete an sekrè an mwen menm. Pa bliye mezanmi, gen anpil moun k ap di yo pa pran e vaksinasyon an, pa bliye fòk nou vaksine. Fòk nou vaksine paske li ap itil nou anpil. Kat sa ap itil nou anpil. Gen de kote nou prale, si nou pa pran vaksen, se ke nou pap ka fè anyen ditou, nou pap ka regle okenn detay nan peyi a. Gen moun k ap di se 666, e bobin, li pa ka 666 mezanmi. Jan nou ta panse 666 ap vini an, si m ta wè se konsa 666 ap vini vre, se ke labib bay manti. Labib bay manti, labib bay manti, paske gen anpil detay ki pou fèt anvan 666, retou Jezi Kris la anvan. Paske gen anpil bagay ki pou fèt. Nou konprann? E se la tou m ap kite nou, paske m p ap fè anpil pale. Ou konprann, m p ap fè anpil pale. Mwen pwale, m ap swete nou al abòne, depi nou tape Black Pierre, mwen te kwè n ap jwenn tout ti detay yo. Al abòne, kite yon like, kite yon kòmantè, epi m ap tann nou a la pwochèn. Babay tout fan mwen yo. Ok.